Yo, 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 sa k ap fèt? La, n ap chache yon nèg lèd, yon nèg pou la madam la. E la madam, kijan w wè nèg bous Yo, ban m di w bon, ou yon nèg lèd m ye, Toto. Ou pa wè m Sendomeng deja, ou pa wè m nan wèv, ou pa konn yon nèg lèd m ye. Non, sa ka rive. Sa ka rive lèd la deplase menm. Yo, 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 sa k ap fèt? La, n ap chache yon nèg lèd, yon nèg pou la madam la. E la madam, kijan w wè nèg bous Yo, ban m di w bon, ou yon nèg lèd m ye, Toto. Ou pa wè m Sendomeng deja, ou pa wè m nan wèv, ou pa konn yon nèg lèd m ye. Non, sa ka rive. Sa ka rive lèd la deplase menm. Hein? Pale m de ou cheri, ann ale, pale m de ou. E kè m fon ti siye kamera, ou konn menm lè nou lèd men fò nou mete, ou konprann, fò nou mete. Ou bon, ou bon la. Ok, e bat non pa m e Claudy Kalash, oubyen di w m ap viv Mexico pou le moman, ou konprann. Ok. Sa vle di ke, but, yo, ou rèd anpil, m pap ba w manti, se pou rèd ou rèd, san mekòp ou konsa, kèt, Toto, bon frenk. Gade prèske menm sousi an, wè Toto, prèske menm sousi an, Wi. Bon frenk, gade w djaz, gade souri an, wè la, baz, baz, Toto wè la, gade. Ban m di w, ban m di w, ou konnen w lèd, ou pa ka ap avanse figi w devan kamera konsa non, ret a distans. Non, ebyen e la, e la m ap di w lan, e la pou nou idantifye, e la pou nou idantifye lèd la monchè, pa fè sa, w ap mal pale. Pa fè koken, pa fè koken, pa fè koken. Pa fè koken. Kontinye pale a fi a non, kontinye pale a fi a. Bonswa, bonswa, kòman kò a ye, ou anfòm kè? Trè byen, e ou menm? To, ou konnen, anfòm, n ap goumen anba fredi an, epi n ap fè lapriyè, tou sa. M ap Florida. Waw. M ap Florida. Ki bò w ye ankò? New Jersey m ye. Ah ok, New Jersey. New Jersey fè frèt anpil tou, pa vre? Yeah. Ok, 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 ok. But mwen menm, m ap desann, m ap desann kay manman m, ou konprann? Mwen m ap viv lòt bò a. Pa manti non. Non bon m di w, sensèman, m pa ka nan ba w manti kè. Pa, sèlman sa w ka pale m de ou, di m plis bagay de ou menm. Ok. But pou byen di w, pou byen di w, non pa m Claudy Kalash. Ok. Yes. But non pa m Claudy Kalash, sa vle di ke, m son, ann di konsa, pou le moman m fon kanpe sou animatè. M son ansyen animatè, m jwe pifò pwogram Ayiti, Sendomeng, tou sa yo, ou konprann? Sa vle di ke m fon poze sou mond atis lan la, paske nan moman an la, ann di konsa, gen lòt bagay ki pi enpòtan ke mond atis lan. Ou konprann, pou le moman m te ka di w mwen sèl, sa vle di mwen poze. Kòman m te ka di w sa? Mwen fini etid mwen, e pa bagay jwèt k ap fèt la non cheri, pou konsa yon djaz konsa, yon djaz konsa kanpe anfas mwen, men sa men Toto, gade, fòk gen anpil koken k fèt wi. Èske w wè m? A men Queen depi sa w di misye menm. M trouve ke li plis pale ke l kòmsi li eseye fon ti konvenk mwen tou piti, li plis, ou wè sa m vle di w lan Toto, men m pa rayi misye non. Ok, sa vle di ke, ban m di w Paul, sa vle di ke ou vle m pale, ou vle m pale ke. M pa konnen si l posib Toto. Wi li tout se pou anlè alo e ou k chèf. Baz, li di konsa ou manke pale ansanm avè l. Ou bwè pa gen pwoblèm, m ap pale avè w an prive, men sensèman, m renmen, m renmen menm si m di m vle yon moun ki nwa, nou menm, lè Ayisyen di moun lèd, pou mwen menm pèsòn moun pa lèd, ok? Donk, m renmen moun kòmsi ki entèlijan, ki entèlektyèl, e tou ki kapab kòman m te ka di sa? Ki gen l'art de parler tou. Ou konprann? Paske gon bote gen la Ok, ban m di w pawòl. Pa moun. Ban m di w pawòl, eskize. E li menm pral fè moun renmen w plis. Konprann Toto? Ou ban mwen pèmisyon? Ou ban mwen pèmisyon, silvouplè? Ahan. But le plus souvent, relasyon rezo, e fò gen, tankou, kijan m te ka di w sa, fò gen anpil kran pou fè l. But m pa gen pwoblèm pou m pale avè w. Èske w konprann byen sa m di w lan? Sa vle di ke, but lè w nesesite yon moun, kijan m te ka di w sa, lè w nesesite yon moun, but ou le plus souvent ou ta renmen pran san w, pran tan w pou bay moun nan tout ou menm. Paske m te ka di w konsa ke ou se yon bote man, E le plus souvent, lè w di papiyon pa wè zèl li, konprann? Se moun ki toujou ap di l, se moun ki toujou ap di kèt, ki gad jan zèl nòmal, gad jan zèl bèl. Konprann? Se lan faz sa w ye la. A di fason bèl, fason rèd, man, yo. M pa wè bout anba w non, men sèlman vizaj ou, vizaj ou m analize l, but pou m te ka imajine m bout anba w. Konprann sa m di w la? Ou nòmal, ou rèd. E non sèlman ti souri w tou, man, sousi w mete m alèz tou sa. Èske w konprann byen sa m di w la? M pa konn si w byen kopye m non. M kopye w byen, sa fè m te mute tèt mwen pou m tande w. E avantaj m genyen lakay mwen, but ou gen yon nèg konsa nan masaj, ap fè bon ti masaj pou w konprann. Ti masaj ap soti bò kou w rive nan pye w, tou sa, mòde ti bò kou w, konprann. Nou p ap sal kò w twòp ak koka. Konprann, fè ti jwèt avè w, dèfwa fè ti manje pou ou, konprann? Wow. Èske w konprann sa m di w la? Fè ti epis blende tou. Nou t ap achte, gade, nou t ap achte epis an detay lan mache pou n fè epis blende, ou konprann sa m di w la? Wè lè nou fin fè epis blende a, gade, ti manje, ti makawoni a lè tou, ti diri a pwa, pwason, tou sa yo t ap fèt, ou konprann? Epi nou t ap fè al nan gym tou, wi, pou n gade pou kò a ka byen anfòm. Ou konprann? Poukisa ou gentan vin nan manje avè m? Mwen menm se yon moun ki pa renmen fè manje, ou vin nan manje avè m. M panse ou ta pale bagay ki plis enpòtan. Ebyen sa m pral di w. Non, ebyen se sa m, non m pa ka gon fanm, m pa ka gon fanm pou m pa ka fè manje pou li. Qu'est-ce que ça veut dire? Oh, ay di pou pa, ay di pou pa renmen fè manje epi pou mari w pa renmen fè manje tou cheri. Bay kè monchè. E pa sa, men yon premye konvèsasyon pa ka baze sou manje. Kè premye konvèsasyon an se manje li ye paske se li k pral kenbe nou anfòm. Se li k pral fè m gen ase tankou kyèt yo pwisans lan pou m ka frape w byen. Oh kè si pa manje anpil. Sa vle di si m pa manje kijan m pral fè frape w? Kijan bouch mwen pral kijan bouch mwen pral fè desann anba pou l byen souse pou ou kè? Waww. Fò lang lan gen pwisans wi pou l tranble. Èske w konprann byen sa m di w lan? Paske m gon m gon kalite m gon kalite motè nan bouch mwen, w konprann lè m ap lage l grrr A di yo, fò l gen fòs pou sa, fò w tranble. Ou konn sa m di w lan tankou e lwa w ap pran. M pa konn si w dakò non a sa m ap di w la. Men yo toujou konn, eskize m pou sa m pral di a, m pa prejije non. Yo toujou di gason ki lèd toujou konvenkan, men la ou fè m vin pa gen espwa. Kòman sa? Wi, kòmsi m pa fin renmen jan w lage a, sensèman. Vrèman dezole. Ok, ok. Di m lage l san filtè. M pa ka di, ou gen dwa panse jwèt men m pa vin pou jwèt, m serye. M pa nan jwèt ou menm e jwe w ap jwe. Oh, kòman pou Kòman pou jwèt la di, an banm di w pawòl, fason m pale an banm di w, m lage l san filtè, but m pale klè paske m pa yon nèg ki pral pase akote, ou konn sa m di w lan, w ap chache yon nèg, dayè fò l gen pwofesyon. Ou pale, Premyèman, ni nan ti bèf, sa se youn, dezyèmman, fò l konn fè manje. Ou pale kòmsi yon bagay ki pa serye, ki san enpòtans. E konsa w pale. Non, non. Ebyen sa w rele w san filtè a. Ou mèt chanje misye. Toto, misye san filtè. Anyen bro, e fi an di m chanje men. N ap pran dènye moun pou li, ok. Misye. Pou w kapab kontinye sipòte nou, monte sou YouTube kounye a. Ale nan barre de recherche lan, kouri fè rechèch sou Ann Swiv Plis. Ann Swiv Plis. Imedyatman ke chanèl lan li menm li afiche, w ap klike sou li. Ou prale sou subscribe, klike sou li, peze sou klòch notifikasyon, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou w ka jwenn tout sa nou pibliye. Mèsi anpil pou èd ou.